Di dènye mo w. Sa w te konprann? T al mawon, men jodi a m jwenn avè w. Yo, gon sèl mo pou di m la. Di dènye mo w. Gon sèl mo pou di m la. Di dènye mo w. Leve rapid! Kisa w t ap fè dam nan la? Kouzen? Apa se ou menm? Kouzen! Wi, kouzen mwen Estè. Kouzen, m pa t konnen si se gang ou te ye. Apa w konn kenbe zam? Non, men Sara t ban m anpli misyon an pou li, li peye m. Ki Sara sa? Manou chérie, m pa t panse w t ap fè l konsa. Malgre tout jan m pase pou pa kite kay la, men w kite kay la, mwen m nan lari tou. M chache w, m pa ka twouve w. Manou chérie, ki kote w ye? Fè m sòti sou w yon jou. M vrèman dezole. Paske sa k rive la, m pa t janm panse jounen jodi a e konsa l te ka rive vre. M abandone lakay mwen poutèt ou menm, men m pa ka twouve w. Talè. Se pa Sonyon? Manou chérie. Oh, Sonyon pitit, e w pa janm tounen nan kou a. Tout pwofesè ap plede mande pou ou, timoun y ap mande pou ou, nou pa janm wè w, sa k pase menm? Epi tou, epa w chita bò yon lari konsa avèk yon nounous nan men w ap pale, kisa w genyen? Gen de fwa menm tande m ap pale ansanm Sonyon wi. M ap pale avè w ou pa reponn. Sonyon wi. Manou? Kòman Manou an? Ah. Kòman Manou an? Ah chérie. Gen bagay, gen bagay k ap pase m pa ka esplike w. Apa m pa janm wè w, kòman w ye? E mwen menm ki ta pou di m pa wè w? Paske se ou menm ki pa janm al lekòl lan. Tout pwofesè ap plede mande pou ou, ou pa janm ale. Ah, bagay yo anpil nan men m la, bagay yo anpil nan men m, m pa ka esplike w non. Bagay yo anpil nan men m, sa k fè ou pa. Konsa kòman w ye, kòman w wè lòt timoun yo ye? Anfòm? Ah, tout bagay ap byen mache, sèlman pwofesè ap mande pou ou anpil. M ap pase, m ap pase, m ap pase lekòl la. M ap pase lekòl la. Men sèlman m gon bagay k ap travèse m. Men m poko ka al lekòl la pou le moman kounya. Fò tout bagay ta rezoud avan, ou konprann. Men poukisa sa k pase menm? Bon, m p ap ka esplike w kounya pou le moman kounya la. Paske m kite lakay mwen. E, nan, pou le moman nan lari m ye. M ap gentan esplike w, ou konprann? Bon, bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Fò nou ta pran yon ti tan m ta esplike w. Pou le moman kounya la, m p ap ka. Bon Sony, m wè w bò lari ak yon nounous nan men w ap pale pou kont ou. Epi lè fini ou di m konsa tou pa lakay paran w. Men, gen anpil bagay ki pase. Anpil bagay ki pase vrèman, men ti nounous sa w wè nan men m lan, pa okipe w. Se pou yon moun m achte l. Se pou yon moun m achte l, men m poko wè moun nan m ba li. Ou konprann? Men bagay yo anpil, m poko ka esplike w kounya sa m gen kounya la. Men m ap esplike w aprè. Kòm ou di w pa ka esplike m kounya, m espere ke tout bagay aranje. Tout bagay ap rezoud. Pou w kapab retounen lekòl la, ok? M panse lendi n ap wè kanmenm. W ap retounen vre? M panse lendi n ap wè. Paske pwofesè mande pou w anpil, gen anpil devwa ou gen pou w fè. M konn sa cheri, m ap vini, ok? Salye timoun yo mwen. Ebyen ok, m p ap rete non. Non, men pa gen pwoblèm, m kontan wè w. Dakò. N ap wè lendi. Dakò. Kèt mesye. M panse m manke di pri a moute gras la desann wi. Apèn moun nan frape m epi m gentan di Manou. M panse e Manou wi. Se gad kote kè m gentan fin kontan. Genlè se konnya bagay yo pi mal nan men m mesye. Kèt gad yon bon ti kreyòl ki kanpe la. Kèt banm rive sou manzè. Bonswa madanm. Bonswa. Silvouplè, ou ka fè m kado minit telefòn? Fè w kado minit, sa pou fè minit lan? Pou m rele yon bon zanmi ban m. Ay, se lavi menn. M vini, m pa ka wè ni pitit mwen. Tout sa e move madanm. E malgre m te di l non, Estè, pa mete Manou deyò. Podyab on timoun ki sot andeyò. E malgre sa, m pa t wè l se on timoun ki te maledve. Pitit gason m pale m, li eksplike m kisa l santi a. Men m te jis aksepte men. Te di madanm nan fò l aksepte men l pa t vle. Jounen jodi a, men m vin la m pa ka wè pitit mwen. E m pa konn si l anwo, m pa konn si l anba. Oh. Cheri, telefòn nan pa sonnen non. E vre? Chache. Oh, wa di mèsi. Mèsi, cheri. Non, m te vle mete w alèz. Kon moun t ap rele vin. E nimewo telefòn ou m te bezwen. Gade yon tenten. Kòman nimewo telefòn ou te bezwen an? Dja cheri, an nou kite sa. Ki bagay pou n kite a? Pou nou pa fè pale anpil poutèt sa. Apre de sa, sa w fè la? Monchè, pa pale ansanm avè m tande. Poukisa? Ou mande m yon minit, kounye a w ale w pran nimewo telefòn mwen. E sosyete w sosyete menm oubyen? Sa k pran w la? Bèl timoun tankou w konsa. M konnen m bèl timoun nan kòlèt. W ap vin di m bèl timoun nan, e ou menm k ap fè m konnen m bèl timoun. Kòman m fè pa joure w la? Ok, ou mande m yon minit, m rann ou sèvis la, m mande w minit la paske m pa konn ki jans ou te gen. Kounye a ou pran nimewo telefòn mwen. Men non, fò ta yon ti blòdè tankou m konsa parèt anfas ou. Ti blòdè tankou m. M ta mande w yon minit. Ou panse konnen minit m ta. Nimewo telefòn ou m te bezwen. A di w m pa t konnen kòman. Ou pa ta ka ban mwen. Sa pou fè nimewo telefòn mwen? Oh, ki lè yon moun, lè w bay yon moun yon nimewo telefòn, kisa w konnen fè ansanm avè l? Kisa w pral fè a nimewo telefòn mwen? Pou m rele w. Oh, e lè w rele m sa w ap di avè m? Oh, ou konnen m konn kòman tout bagay, kisa m ka fè. Kisa m konn kòman tout bagay? M poko konn kòman anyen. Bon, ok, m ap mete w alèz pou m ka koze ansanm avè w. Yon moun asire tankou kote w pral jwenn lajan pou okipe m. Ou ple tamit m ye cheri a. Ou ple tamit. Lè lè pa. Ou poko kòmanse rale kòb la. Bon, m di w wè sa, sa bon. Men, ou wè sa senpleman. Banm sa toujou. Antouka, nimewo telefòn nan te byen pati. E vre cheri a. Men ki alèz wi baz. E vre. Paske mwen m son plen tamit m ye cheri a. Wè si m ta yon si yon nèg tankou m ta kanpe anfas ou, pa bezwen pran kòlè. Non monchè ou te ka annik parèt. Olye w le di sa k ap fèt la m bezwen nimewo telefòn ou pa t bezwen nan fè pil literati sa yo. Ou konnen w mache ak kòb. Okontrè ou te kapab pa t ban mwen l konsa. Non ou konnen depi w son moun ak kòb pitit ou te ka annik parèt la le di sa w ap bwè la. Te ka gentan vire al pran 2 biyè la, nou ta koule 2 biyè yo. Monchè ou pran tout kòb la menm yon ti bo pa fè mwen. Gad on tenten mesye. Kot sa w banm la ou bezwen bo met sou li a. Gad on tenten. Al fout fè wout ou. On merd. Antouka. Ouh, jan m te razè la sere. Wè se fanm. Anyen pa enposib. Se gen mawozo toujou wi. Jan m te razè la, jan m pat wè ni anwo ni anba. Wè m pral fout li may la. Kòb yo fò m rache kòb yo kanmenm. M pa ta pran kòb sa yon egare m nan vye. Pral byen vire la. Kounya chak jou m pral met plis. Bon m gen mawozo k ap ban m lajan.